Konsa ou di l on pawòl de mwen. Petèt moun nan gen dwa chache yon fason pou l abòde l. E vre? M panse sa. Epi, gon moun ki. Si m panse m ta pale de ou, se sèl. Sa kap fèt YouTube, byenvini sou chanèl Magda 509 la, mèsi a ou menm ki te gentan abòne a chanèl la, ou menm ki poko abòne, m swete videyo sa se rezon ki fèw abòne ansanm avèk chanèl la. Videyo m pote jodi a se yon prank, prank sa m pral fèl sou yon zanmi m nou fè tout klas nou ansanm, m pat janm konnen l te tripotay non, men se yon moun ki renmen fache, sa ka rive l fache wi paske m poko konn kòman l pral reyaji nan prank lan. M pral eseye rele l, m pral di l li te di yon pawòl sou mwen, se kounya m vin ap konnen men kisa l te di pou m wè kòman l ap reyaji. Men m panse l ka fache wi antouka, ann swiv ansanm avè m. M pral rele l. Alo? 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 Wi, ou pa tande m? Enhen, m tande w wi. Bon m di w non Wendy, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Sa w ap fè menm, ou poze? Hein? M oblije poze. Ok. Se poze pou n poze, sa pou n fè ankò? Oh, e menm non. Kounye a w etone la paske m rele w. Non, m konnen menm si se pa yon bagay ki fèt fasil, men li pa parèt enposib. Oh, ebyen ok. Ban m di w non, m konnen w renmen fache, men m ta swete w pa fache pou w ka byen tande sa m pral di w la. Dakò. Enhen. Ban m di w, èske ou konn pale avèk moun de mwen? Non. E vre? Epi, gen yon moun ki di, gen yon moun ki di m konsa ou di l yon pawòl de mwen. Petèt moun nan gen dwa chache yon fason pou l abòde l. E vre? M panse sa. Epi, gon moun ki. Si m panse m ta pale de ou, se sèl pou konkou a, lè Ken te vin la, ki moun m panse ki te ka vin nan konkou a, m di Magdaline ki te ka vini, men Magdaline pa isi. Akoz sa m pa pale ankenn moun de ou non. E vre? Epi, gen yon moun ki rele m maten an. Kounya la, moun nan di m konsa, gen yon moun ki di m yon pawòl de ou wi. Kounya m di konsa, kiyès sa? Li di konsa, m poko ka di w kiyès. M di, di m kiyès non. Li di non, l p ap di m kiyès. Kounya la, lè m pèsiste moun nan, kounya la, li di m konsa, èske mwen konnen Wendy? M di wi, m di Wendy e bon zanmi m, bon nou te ansanm lekòl ansanm, nou ap sot antrene ansanm chak jou, n ap pale, n ap bay blag. Kounya la, li di konsa, ou konnen Wendy pa t zanmi w vre? M di konsa, o, kòman w fè di sa? Kounya la, li di konsa, o wi, w ap mache di konsa, ou te konn kouche m, ou te renmen ansanm avè m. E moun nan, ou konn sa moun nan menm di? Moun nan di, ou sonje lè nou te soti nan konpetisyon, ou sonje lè n te sot nan konpetisyon, m kwè a 10 è diswa, lè sensei a te voye nou ale, en, lè n te sot nan jimnazyòm nan. Kounya la, moun nan di konsa, ou di konsa, o wi, men tout sa w esplike l, ou di l konsa, li konn tout dizè, n ap soti nan konpetisyon ansanm. Yon pakèt pawòl moun nan di w di sou mwen. Mwen youn nan bagay m pa konn fè fasil ki rete sèman. Ok. Pa Pafwa, ou wè an sa vo. Pafwa ou konn fè espò, ou rete cool, ou menm pa fè zanmi, ou viv yon fason apa. Moun nan, gen moun ki toujou chache yon fason, swa pou l mete yon pwoblèm nan kò w, oubyen pou l mete w yon fason swa ou vin pi bizar yon moun. Wè, franchman, wè di m janm bay kò m. Se paske m konnen sistèm moun anba. Mwen, m pap menm mande w moun nan. Si w ta menm di m, si w di m moun nan, m ap m garanti w m ap poze moun nan kesyon. Piga w al bat pitit moun yo non, Wendy. Si w ta di m moun nan, prezans moun nan, m ap rele w pou m di moun nan, wi, esplike tout sa ke m te di w la, tout sa m te pale w te di m. Hein? Ou gen pou wè ou pa yon moun ki menm zanmi m non. Hein? Sa w di Wendy? Ou gen pou wè pa menm yon moun ki zanmi w menm. Ki zanmi m? M gen pou wè pa yon moun ki. Oubyen petèt moun. Hein? M pa tande sa w di a non. M di w gen pou wè moun ki di w sa e pa yon moun ki menm zanmi m menm kòmsi m menm pale avè l. An, ou di sa tou. Mwen menm lè moun nan di m sa, m te tèlman etone. Èske w pa fache pou paske m di w sa? Non, m pa fache. An, ok. Mwen menm lè yo di m sa, m etone tou paske m konnen w p ap di yon bagay konsa. M a sèmante. Non, w pa bezwen sèmante Wendy, bagay sa pa bezwen rive jiske la. Oubyen tou èske moun nan se pa sou plan l ap pran tou? Sou plan? Non monchè, se sou Facebook moun nan al ekri m, e pa yon moun ki menm zanmi m menm. Moun nan pa zanmi m, sou Facebook moun nan ekri m maten an l di m sa. Si m mande w ki moun sa ap etone w? Non etone m, bon konnen m pa konn pè chay w ap pale de etone. Ki moun li ye la? Hein? Ki moun li ye? Fò ta pwomèt mwen ou pa pral goumen a moun nan. Hein? Ok, on kesyon. Si moun nan tankou se yon moun ki pi gran pase w, sa w ap fè? Oh, si son moun ki pi gran pase m, premyeman m ap gade èske son moun m konn pale vre. Èske son moun m konn abitye pale avè l. Epi m ap eseye jije tèt mwen pou ki rezon li ta oblije envante yon pawòl, rele w pou l esplike w yon bagay ki pa menm vre. E si m wè son moun tèt li pa dwat, m pa gen anyen m ap fè. Oh, fò pa di sa. Pa gen moun tèt yo pa dwat. Men si son moun tèt li pa dwat, si m te konn pale avè l, m pa nan pale avè l. Ok. Men si pou di w son moun, hein, sa w ap fè? M ap jis pran prekosyon avè l. Ok. Antouka, m ta swete menm ke m ta di w kiyès pou pa ni, tankou pou di w, si moun sa li pa ta bò kote w jodi a la, se pou pa ta menm tankou rele moun sa pou di l yon pawòl dwòl paske lavi manje mwen menm. Si m ta di w sa moun nan, ou konnen, yon moun, hein? M pwomèt ou sa. E vre? Men anvan tou èske ou kwè ke m te ka di yon bagay konsa tou? Non, si m te ka kwè, ou konnen m son moun ki renmen fè diskisyon. Ou wè si tout fwa m te ka kwè ou te ka di yon bagay konsa, m t ap rele, m pa t ap menm rele w pou m di w sa menm. E sa m santi. Hein? E sa fè m plezi tou wi. Gen de moun ki pa t ap menm rele w di w sa. Non. Li t ap jis rete lènmi avè w. Oh wi. Se sa, gen anpil moun ou konn ènmi a yon moun pou bon ansanm. Se sa pou tou aprann tou. Gen de moun ki konn ènmi a yon moun pou granmesi. Wi. Ènmi a yon lòt pou granmesi. Bon, jan m se moun ki renmen ènmi a moun pou, tankou pou di w moun nan konn fè bon bagay, m konn chwazi pa menm fè l esplikasyon, m chwazi ènmi ansanm avè l, m pa bezwen al nan fè moun. Hein? Jan m konnen w gen gwo san. Aah ou konnen m gen gwo san ki fè m pa gentan di w vye pawòl? Hein? Wi. Aah ok. Ou konn al sou YouTube souvan? Wi m konn al sou YouTube, m konn al gade fim. Aah ok. Humm. Ban m di w. M konn gade. E vre? Men anvan tou, ban m, anvan ou di m ki moun, ban m di w kisa m te jije nan youn nan premye videyo ou te lage. Menm si pafwa gen de moun ki gen konsyans ki di yon bagay ki verite, men ou konn wè pou YouTube fòk ou eseye rize, fòk ou entèlijan pou fè yon chanèl mache. Pa egzanp, ou pa oblije fè moun konnen ke ou pa abitye pale devan kamera, se jis mete gite sou ou epi ou jis prezante yon bagay. Ok, bèl konsèy. Sa wap prezante sou chanèl ou yo, yo enpòtan. Men pa montre yon moun ke ou pat konn abitye kanpe devan kamera, se jis annik parèt, ou prezante w epi ou prezante sa wap prezante. Ou konn, èske ou pa konn al gade prank sou, tankou sou lòt, mwen menm m poko gen prank sou chanèl pa m nan, èske ou konn gade prank sou lòt chanèl yo? Wi, gon chanèl yon demwazèl, kòman yo rele ankò? Talè ou mèt ekri m nan mwen ma fè m ap rele m. Ah, ebyen ok. Yeah. M ap vini talè. Non, m poko desann non, m pral desann. Prank m konn gade yon ti dam manzè madivin li gen yon mennaj li pa yon ayisyèn non yon lòt nasyon. Ok, mwen kiyès? Hein, mwen kiyès? Ou konnen se, hein? Mwen konnen 2 chanèl, m gen yon chanèl ki te plis konekte a yon seri lòt chanèl. Ok. Nouvo chanèl sa, chanèl prensipal mwen ki se SD King Officiel la. Ok. M pa twò konekte a, sèl chanèl mwen la li konekte avèk chanèl map fè timoun nan, m pa kwè l konekte a yon lòt chanèl ankò. Ok. Ou te konnen tankou videyo sa m fè sou a se yon prank m t ap eseye fè sou ou? Ou pran m wi. Oh, pa pran. Pawòl serye ou pran. Ah, ebyen pita m pral, hein? Sa di? Ou konnen lontan, m pa t gentan fache di gwo bagay la. Ah, ok, m konn sa. Ebyen, ann ale non. Hein? Ebyen, fò ta sezi menm. Di Team Magda non, di Team Magda. Ale non, di Team Magda. Di Team Magda. Di kisa? Team, ale, Team Magda, repete. Ok, Team Magda. Ebyen ok. Felisitasyon. Dakò, mèsi. Poukisa fè kè m kase? Oh, kè w pa bezwen kase. Dakò, mèsi. Dakò. Ok. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa.